bezwen mari m vin dòmi nan do m. Se sa w ta swete? Se sa w ta swete. Se pou m wè. Pitit manman pral sòti. Mwen kite kay la nan men w. Ki fim w ap gade la? Oh, kò a pa bon. Naomi! Si l vini l pwazon chita nan salon sa la pitit m pap ka sòti. Sa vle di zanmi w pa ka vin lakay ou tou? Cheri jodi a la se mwen ki pral manje w se pa ou ki pral manje m non. Cheri nou manje w wi bebe. Yes. Cheri ou konnen ou pap ka rete non paske manmi m pral vini. M pa vle l wè w la. Pa gen pwoblèm non bebe. M te kontan wè w. Ebyen ok n ap pale. Dakò bebe, n ap rele. Ebyen ok dakò cheri. Cheri, sa te bon wi. Baby. Baby. E kisa w gen w strese konsa? Ou menm. Kòman mwen menm nan baby? Ou pa wè w chanje avè m? Chanje baby, m pa chanje avè w. Bon ou konnen m toujou renmen w w ap di m chanje avè w. Ou toujou renmen m men w epi w chanje ansanm avè m. M pa chanje avè w baby, menm lanmou an, menm love la. Mèsi. Sa w gen man? Baby, m bezwen pale ansanm avè w. Di m non, sa k pase? M ta renmen konnen ki plas mwen nan relasyon sa. M twouve kesyon sa biza, kòman w fè mande m ki plas ou nan relasyon sa? M kwè se ou menm ki an premye, se ou ki madanm mwen, m pa gen lòt apre w. Mwen menm ki madanm ou? Ou si se mwen ki madanm ou? Yeah baby, e ou menm ki madanm mwen. M wè depi w fin rankontre fanm sa w chanje ansanm avè m. Baby ki fanm m rankontre a? M pa konnen non. Baby. Se ou k konnen a fanm w la, paske m wè m bezwen konnen ki plas m nan relasyon sa. Baby. Baby kisa? Se ou k an premye cheri. Se mwen k an premye. Ou pa konnen ke mwen manman. M konnen w renmen m men love ou te konn ban mwen ou pa ban mwen yo ankò. M toujou la baby. Ou nan konfyolo ansanm avèk makrèl ou chak jou wap plede soti, soti. Baby lè w wè m sòti a se e kèk zanmi m bay baz wi babe. Zanmi, mwen menm avèk zanmi yo sak plis enpòtan? M konnen w plis enpòtan baby. Rete, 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 gade moun yo. Oh! Kòman w ye la? Mezanmi! Ki vant voye w la? Ah pitit, e pa dan dat m ap frape dèyè a la. Moun yo di m ou dèyè a la, mwen m pase, pandan m pase nan kizin nan, m tou pran yon ti bonbon mwen menm. Bon, kòman w ye menm? M pa wè w menm non. E pou tou parèt ou chita, chita, yon moun m t ap tann la wi. Ah bon, bon, genlè sa bon wè chèz te ret tann ap ret tann mwen. Genlè, Bondye konnen m t ap vini. Sa k regle menm? Yon moun m ap tann cheri. Bon, jan m wè w fre la. Pyè, mari w k ap vin la, k ap vin pran plezi avè w, jan m wè nou chita bagay la la. Ou byen di wi, mari m vre wi. Mari w? Se pa moun ou panse a non. Oh, kòman? Nou te gentan divòse? Ki zen m di w? Ki zen m gen zen pou ou? Pa di m misye al pran moun sou ou. M gon nouvo mennaj cheri! Bestie gon nouvo mennaj! Non, bon, manti. Jan w tande a. Ou wè jan m kontan, ou wè jan ke m ap souri, ou wè jan m ap. Èske w pa wè? Non, non, ou bèl, ou bèl. Men poko, poko, poko. Ou gon nouvo mennaj, ou te kite a mari a. M oblije kite avè l pou se m gen yon nouvo mennaj? Poko, ou ansanm a mari a, epi misye la? Bien sûr! Sa de, ou genlè ou pa tande bagay kwense moun met moun nan m ap kwense moun. Ay! Pa kite moun pou moun! Konsa w lage m menm? Ou fin ban m yon nèg ou pa janm vin ankò. Pitit m pa lage w non se pa fòt mwen non cheri m tèlman. Oh oh epa wap krache sa w genyen? Ah pitit m pa santi m byen. Sa w genyen menm? Sa kap fè w mal? M santi tèt m ap vire, m santi kè m plen, m santi m ap, m pa konprann mwen menm. Tèt vire menm? Wi sè m m pa konprann. Oh oh! M gon dòmi san sès. Pitit piga m pran non. Pran? Wi. Sa k te gen la pou te gentan pran an? Sa konnen pitit, pran pa mal non. Oh mezanmi bagay yo bèl nan menw. Kounye a pitit si m ta pran m pa konn kisa m ap fè. Kòman manman m pral vin konn koze sa? Kòman m pa konnen menm. Kounye a la manman m ap mete m deyò. Si l mete m deyò lakay ou m prale wi. Kòman kòman w ap fè a? Ou lakay manman w w ap mande kòman w ap fè? Oh si l vin konnen sè m nan deja ap bay pwoblèm deja kounye a mwen menm ankò pou m al bay gwosè pwoblèm sa. Men sa pa pi rèd wi. Sa pa pwoblèm. E pa ou di lakay mwen ou prale. Wi lakay ou m prale. Kote m jwenn kote pou m pran w cheri? Se yon kote yo mete m wi mwen menm. M pa ka pran w. Kòman kote yo Mwen menm se yon kote yo, se yon kote yo mete m tou cheri. M pa ka pran w la tou, m pa lakay mwen. Nèg kounye a l di pa gen kote si yo mete m deyò pou m pran. Oh oh, e pa w ap ban m pote chaj? Non, e pa chay m ba w pote, men se verite m ap pale. Non, men sa pa t bezwen rive jiske la, ou di m ap ba w kote pou w rete, e kòman w fè pa rele, ou pa rele mennaj ou pou di l sa, pou eksplike l, pou l fè, pou nou konn kòman n ap fè nou de a, se mwen menm ou di pou m ba w kote pou w rete, m p ap ka ba w kote pou w rete cheri, mwen menm se yon kote yo ban m pou m rete tou, m pa ka pran w la. Ah, vle di la, tout gran dizè, gran limena sa yo pa gen kay? Oh oh! E pa sa. M p ap pran bagay sa nan men w ankò frè. M pa konnen se paske ou wè m twò dous pou ou, m twò aji an sans avè w e sa k fè w ap ou vle pran m pou timoun piti, ou fè m sa w vle, ou pran m pou yon jwèt, ou jwe avè m jan w vle. M p ap pran sa nan men w. Ok baby. Konsyans mwen repwoche m, gon fason m reyaji vrèman m pa ta sipoze reyaji konsa. M vle mande w eskiz. E m panse ke. Eskiz? Yeah baby, ou ka padone m. Ou ka vin mande eskiz ou an. Ou ka padone m babe. Lè w t ap fè yo pa t konnen yo pa t ap fè byen. Baby, ban m di w jiskaprezan m poko janm di w m fè yon bagay. Èske m di w m fè yon bagay? M pa konnen, ou konnen. Byen ok, si w ap fache sa vle di ou pa ban m aksè e pou ke m pale avè w ok. Kòm se vle ou pa vle m pale avè w, m p ap pale avè w. M p ap pale ansanm avè w men kenbe afè w la pou kont ou. Baby. Baby kisa? Baby m Ou pa konnen mwen non babe. M konnen w renmen m men w ap fè m bagay ki pa fè kè m kontan. M pa fè w anyen baby. Jis, sa k pase a, ou gen rezon nan sans sa. M pral bat pou ke m repare erè. Vrèman, moman m pa twò santre sou ou vrèman, m pa ba w tan vrèman, n al rankontre zanmi. Men m panse ke yon jou, m ap esplike w kisa k koz. Men nan moman an, m pral vrèman travay sou sa pou ke m aranje tout bagay. M ta swete w vin ak yon bon nouvèl. Wi, m ap vin ak yon bon nouvèl. Ou chanje avè m. Ou te konn rele m papi, ou pa rele m papi ankò. Men se ou k konn mwen chanje. Wi, m ta renmen nou tounen jan n ye a bee. M konprann ou. Bee, I love you baby. Love you Smith. Baby, kòman Smith lan? E konsa w te konn rele m? Enben se ou k konn mwen chanje. Bee ok, pa gen pwoblèm. An se konsa w rele m kounya? Enben baby, se ou menm ki rann mwen chanje. Ok. I love you baby. Love you Smith. Ok, pa gen pwoblèm. Poko, poko, poko. Ki kote nou rankontre? Kisa nou fè? Èske w al kay misye deja? Ban m ti detay yo non. Baz, tout bagay gentan fèt. Kòman, kòman? Bagay, bagay, bagay wi. Bagay, bagay, bagay. Jan w vle a pitit. Bon, ebyen bon, ban m ti detay yo. Ki misye? Èske m konnen l? Ki ban m bagay yo non. Se zanmi mwen tou wi. Oh! On ti senp zanmi oubyen bon bon grenn patnè l? Ah m pa konnen, m tande se de bon zanmi yo te ye depi lekòl bagay sa yo. Oh! Pitit, li annik vin lakay la piti pandan mwen te menm ansanm a Bredly te la, mwen damou! Ah ou gen grenn sou ou. Ah ou gen grenn sou ou. Ah bon zanmi nèg la w pran wi. Jan w tande a. Ah machè sa a humm. Men ou pa grav pitit, nèg sa mizè l fè m pase. Kòman? Li fè yon pakèt bon enteresant. Oh Bredly se zanmi m li ye. Oh l pap sesi l pap sa. Li pa t sou sa. M pran jan m pran jan m pran nèg. Ou konn baz ou deja. Depi m bezwen yon bagay m ap jwenn li. E vle ou l pa vle l. E vle ou l pa vle l. Men kòman non, kontinye non. So, Bredly poko, li poko sispèk anyen li menm. Ah sa menm. Ou konnen yon gwo egare, li pa sispèk anyen pitit. Ah, Jiska prezan m ap viv. Bay misye zoklo. Ebyen, m gen lontan m pa wè misye la. Genlè tèt li gentan chòv wi. Li chòv menm! M ap bay kou. Bon, w ap di pou m rele mennaj mwen pitit. Mesye pa t gen anyen nan men l non. Sa w di m la, misye pa gen anyen nan men l, sa vle di ou vle di m non, ou vle di m misye pa fè w kado, misye pa vide kòb sou ou. Misye pa t gen anyen nan men l non pitit. Oh oh, an misye pa vide kòb sou ou, gentan nan pran tout plezi sa avèk misye jis pou rive ansent pou li. M pran, m pran pitit. Ou pran? E sa l di w menm? Ki bò sa a? Li pa deside fè anyen pou ou? Anyen ki serye pitit. Bon menm tande m pa tande mesye a. Jan w ap pale avè m la, pa di m ou poko di l anyen menm, ou di l pa vle fè anyen pou ou oubyen. Kounya se kote w m vini, degaje w pou rele l. Ou pa jwenn li sou telefòn. Pou pale ansanm avè l paske zanmi w li ye, ou konn kote l rete, ou konn tout bagay de li. Si manman m mete m deyò la, se ou m ap vin jwenn. Bon si ou menm ou mennaj li ou pa jwenn li sou telefòn, epi se mwen menm ki pral jwenn li sou telefòn, kote m pral jwenn li sou telefòn sa a? Ou menm m ap rele. Mwen menm w ap. Wi, ou menm m pral jwenn. Bon, e ou menm ki konn tout kote l rete, ki konn tout bagay de li. Oh non cheri, m pap kapab. Biznis sa se biznis ou menm avèk mennaj ou, sa pa biznis mwen. Bon m pat sipoze menm antre ladan l. Se paske ou di m sa ki fè m opine, m pat sipoze antre ladan l. E ou te prezante m li, ou prezante m nèg la kounye a w ap vin di biznis sa pa biznis ou. Non, si w ansent, ou ansent pou mennaj ou, ou sipoze rele mennaj ou nan telefòn pou nou planifye, pou nou konnen. Ebyen cheri, se ou menm ki pou met mayo deyò pou fè nèg la depanse lajan pou ou. An nèg la pa depanse lajan pou ou, gentan al kouche avè l ou ansent. Kounye a w ap di m se mwen menm ki pou ba w kote pou rete. Jan w t ap di m pou m te pran randevou, pran randevou, pran randevou, pran randevou. An palan de sa, apa w di m ou pa gen kote pou rete. Gran limena tankou Non cheri, mwen menm se yon kote yo, oh, epi sa w te panse? Ah, se yon moun yo te mete Oh wi, wi, m lakay yon moun, m pa ka pran w, m pa ka pran w la nan kay la tou. Non, se ti kote yo ban m pou m dòmi cheri, m p ap ka, en en. Men moun nan ap mete nou de a dòmi. Non l p ap kapab. Bon, se ti plas m genyen pou mwen menm sèl mwen ou di m pou m mete yo ladan l, kòman nou pral fè nou de a? Ok, sa m pral fè kounye a. Cheri, w ap degaje w pou jwenn mennaj ou, pou mennaj ou konn sa l ap fè avè w avèk bebe a k nan vant ou an. Men mwen menm m pa responsab anyen nan sa. E si m pa ka jwenn li? Kòman ou pa ka jwenn li? Ou sipoze jwenn li. Enben degaje w pou mennen m lakay li, ou konn lakay li. Ou di w rele l sou telefòn ou pa jwenn li. Mwen menm kòman m pral fè jwenn li nan telefòn mwen menm? Se ou menm, ou konn lakay li, ou konn kote l rete, ou konn tout bagay de li. I love you babe. I love you Smith. Oh my God. Kounya la se Smith ou kontinye ap rele m pa vre? Wi Smith. M ok, pa gen pwoblèm. Oh, kot wap fè la? M fin pale avè w deja. Bon m ap pale avè w. Enben ale m wè w non, ale. M ap pale avè w m wè w ap deplase. Kote w prale? M fin pale avè w. Epi tou m wè yon Shaina k ap plede ekri w tout jounen. Shaina sa a. Ou ka di m kisa Shaina sa ye pou ou? E m wè Shaina sa cho nan bouda w, m pa konnen. Ou ka esplike m kisa l ye? M avè w m ap pale wi. Ah. Ok baby. M panse ke m pa an mezi pou m pale avè w kounya. Ou pa an mezi pou pale avè m kounya. Bon kounya m disponib ou pa an mezi pou pale avè m kounya. Kilè w ap gen tan ankò? Baby, ann pa aji pa vyolans cheri. M pa aji pa vyolans. M gen pou m pale ansanm avè w, pran yon ti pasyans pou mwen. Pou m pran pasyans pou ou, m manke pran pasyans toujou. Tout sa w ap di yo la baby, ou gen tout rezon. M gen rezon, e m bezwen konnen, e m bezwen fini ak bagay sa yo. M gen rezon m kisa ou vin di m, kite m pale, pale, oh, m ap pale, m pa sou bo, m pa sou lanmou jodi a. Baby! Man, I love you. Ok baby, m konsyan. M mal reyaji vrèman. M gen yon seri de bagay ki rive ou pa moun pou ke m pou sa ou ta rive. M vin arive pa gen tan pou m maltrete w. Se akoz de fot pa m. Nan yon relasyon m konnen pa gen towo, se len aksèpte mande padon avèk lòt. Alò m konsyan ke mwen antò devan w. M mande w padon manmi, m ap al travay anpil pou sa pa pwodui ankò. Tande byen. Men ok, m padone w, m ta swete sa pa repete ankò. Ya ben. Apa m di w m gen pou m pale avè w? M ap tann ou. Sof ke m ta swete w vin ak yon bon rezilta. Ya, m ap vin ak yon bon rezilta. I love you baby. Love you papi. Yo, kòm. Kòman ou di m papi sa anba bouch konsa? Konsa ou te konn di m konsa ou te konn di m I love you? E ou konn mwen chanje. Baby, m vle w, m vle w retounen jan w te ye a. I love you baby. Love you dad. Love you dad, konsa ou te konn ban mwen. Ou chanje avè m nèt kounya. Love you daddy. E men. Ou satisfè kounya? Bon an ipokrit ou ban mwen. E konsa ou te konn di m li? M pa nan ipokrit avè w. Ou bliye jan ou te konn di m I love you? Kounya sa fò w chanje avè m pa vre? I love you baby. Love you daddy. Eh, wè, an ipokrit sa di ou poko janm byen avè m. M byen avè w, m pa gen anyen avè w. E misye veye m. Kòman bagay yo fèt? Kòman? Pitit, lè nou vini, nou al nan pak, nou pale, nou pa. Tout sa yo ladan wi. Bon, m gentan kraze. Ou kraze wi. Kraze cheri. Ou genlè damou tou wi ou menm nan. Ou genlè damou wi. M ta vle damou l wi. Oh enben misye gon li gon ti defo lakay li. Men ou konnen paske l t ap plede fè retisans, se zanmi Brendy, bagay sa yo. M pa konnen paske li pa t vle. Kounye a m te oblije kraze zanmitay la li menm ansanm avèk li. Men, èske se te damou w te damou oubyen zanmi w te vle kraze? Damou m te damou nèg la. M dakò, m konprann, m konprann. A, m dakò avè w. M t ap fè sa vre paske yon nèg ou y ap koze avè w. Ki bagay w ap vin fè stil ou, vin di w pa enterese, bagay, ki bagay sa? L ap fè enteresant mwen menm wi. Ou moutre se yon grenn senk ou ye. Mwen l ap fè enteresant la wi. Bondye bon, li fè m vin la. Bon, apre sa, sa regle. Fòde nou fè yon soti wi. Fòde nou fè yon soti. M ta renmen rankontre. Oh, w ap rankontre misye? W ap fè m wè misye? Fò w wè misye, fò w wè boul lò a. Genlè fòde m vin la pi souvan. Fòde nou replanifye bagay yo ankò. Fòde m ap rele w. Non, non, m ap rele w. Ou konnen, lekòl, travay. Bon, travay, m gon travay la pitit. Se 7 sou 7 yo kenbe m wi. Sitou kounye a la yo fire manadjè a. Kounye a yo vin mete m ap training, yon lòt moun m ap training pou yo pran plas la sou mwen la wi. So m oblije bay moun yo tout ti tan m pou yo ka wè se mwen menm ki pou pran pozisyon, se mwen ki deserve li. Men, Ou wè nan moman an la, w ap klere. Byen pase. W ap klere, wè cheve chanje koulè. Ah, w ap klere, w ap klere. Bon, pitit, se pase m t ap pase. Ou gentan ale wi. Non, m konnen m pa ka rete. Ou pap vin lakay ou pa jwenn yon bagay. Oh, ah, kizin nan, non, moun yo di m pase bò kizin nan. M pran yon bagay. Se da, se kay limena m vini mwen menm. Ou konn m pa ka ale, m pa ka ale avèk men blanch. Ah, monchè, oh. Bon, m ap tounen ankò, m ap rele w. La pwochèn fwa, la pwochèn fwa, fòde nou bay. Kòd la twò long, kòd la balanse. Wouyy! M pa renmen w ankò. Si m pa renmen w ankò pou m di w, wa sonje sa m te di w pou m pa pè nan prizon. It's ok baby. Ou ka bay vag. Yo toujou di fanm, fanm kout tèlman yo renmen pale. Genlè e manje yo manje wotè a. Bondye fè m pa kout. Baby, I want you come back to me mommy. Retounen vin jwenn mwen. Ok, ok, bon, yon dènye fwa baby. I love you baby. Love you baby. Bon ok, m pap batay avè w. Dakò. Mèsi. Bye. Ou pap anbrase m? Si m pap anbrase w, bon m di w I love you epi w ap fè m, w ap fè moun wont epi w ap vin di m konsa. Anbrase m, fè vit. Love you daddy. Love you baby. Epi pa e ou k fache avè m. Mwen ki ta sipoze fache epi w fache. Sa k ap pase w la? M pa fache non. W ap di m love you jan ou t ap di m li talè a. Ou wè kòman e pa dous. Bon si m t ap tire tout revanj ou yo, sa ou te sot di m talè yo. Vin ale, di m love you jan w t ap di m. M poko santi sa nan mwen. Oh. Kounye a mwen ki ou t ap pran pòz fache m, kounye a ou mete w pi fache ke mwen. Enben ok. Baby ann bliye sa. A chak fwa nou fè nonb de tan konsa nou fache nou pa pale se lèdmi k ap antre nan relasyon. Men mwen m te cool wi se ou menm ki te vin fache. I love you baby. Love you daddy. Antouka se ou ki te banm nèg la, degaje w pou banm kote pou m dòmi ok. Cheri m di w sa deja, m di w m pap ka pran w kote m rete a, se degaje w, degaje w pou jwenn nèg la k ba w gwòs la pou l konn sa l ap fè avè w. Ou menm m ap rele l m pa ka jwenn li. Ou menm ou konn lakay li, ou konn adrès, ou konn tout bagay de li nèt. Ebyen ou dwe degaje w pou jwenn li cheri, men se pa mwen menm pou ap di sa, m pa gen anyen m ka fè. Sa m ka fè? Sèl sa m ka di w depi manman m mete m deyò cheri, prepare w, m ap pran ti pakèt mwen lakay ou m prale. Moun ki ba w ti moso dòmi an, l ap ban nou nou de moso dòmi. Non, li pa, kote l konnen w? Li pa konnen w, li p ap ka ba w moso dòmi. Li pa bezwen konnen m. W ap chèche jwenn mennaj ou a pou mennaj ou a ba w kote pou w rete avèk tout bebe a pou l pran swen w nòmal. Men se pa mwen menm. E pa mwen m pote tout chaj la. E ou k te di m ou gon nèg, nèg la gen lajan, nèg la gen tout bagay. Ebyen cheri. Li pa gen anyen, po bouda l pa pou li. E vre. Epi kòman ou fè al kouche avè l jis pou ansent? Kòman m fè m al kouche ansanm avè l man? Se sa e biznis pa w. Jan w t ap di m, oh, bay nèg la randevou, kole sou nèg la. Se aranjman w ansanm avèk nèg la. Degaje w la cheri. Depi manman m mete m deyò la, se lakay ou m prale. M fini nan sa m fè a. M di w sa cheri, m pa gen kote pou m pran w. Kote m ye a se mwen menm sèl k ap ka la, ou p ap ka la. Mwen menm sèl k ap ka la. Se degaje w pou pran, pou chèche jwenn mennaj ou a, pou mennaj ou a pran swen w. Se sa. W avè l, degaje w, menm farin, menm sak nou ye, degaje w rejwenn li. M pa konnen te lajan l ap ba w, m pa konnen sa l ap fè. E pandan w ap di sa la, se depi menm jou m te fin pale avèk ou menm avèk nèg ou a m tande l wi. M pa janm tande l ankò. Depi aprè sa n ap byen pase. Enben nan lari a w te jwenn li, apa w ap pase may sou mwen. Kòman m ap pase may sou ou a? Nou fin ap byen pase, epi se mwen menm w ap vin di pou pran swen bebe. Men mwen ki te ba w gwòs la pou m pran swen bebe a pou ou a.